yo pa wè. Paske se m di, se yon nèg ki saj, ok, dè ke se yon pèp ki sòt, ok, se yon pèp ki sòt, ok, se yon pèp ki sòt, se yon pèp ki grangou, se yon pèp depi w gen koulè, tout moun ap kont ou, masisi yo anvayi MACD, tout pèp la al pou masisi yo. Men se pa renmen yo renmen masisi yo vre. Se paske MACD se yon nèg koulè li ye, yo ap trete MACD de milat. Dè ke yo jwenn yon ti avantaj pou yo atake yon nèg ki gen koulè, yo atake l. A pa Morvan fè menm sòti a, ou wè gen nèg ki atake Morvan? Tande m se mwen k ap pale. Men Morvan fè menm sòti a. Kiyès ou wè k atake Morvan? Kiyès ou wè ki fè derespektan? Kiyès ou wè k fè gwoup pou yo atake Morvan? Paske yo konnen Morvan se yon nèg lari li ye, se yon vakabon li ye, y ap batay, l ap batay avè yo, epi sa l ap di a pa gen moun ki ka fè l di l, pa gen moun ki ka fè l pa di l, pa gen moun ki ka fè l mande padon. Brother, se yon nasyon ki ipokrit anpil wi, Ayisyen. Tande m se mwen k ap pale. Se yon nasyon k trèt anpil wi. E l tris podyab. De jou an jou malgre tout efò m ap fè menn pou ti jèn mwen yo, kou m fin motive yo, lè yo al nan zen sou entènèt yo wè k gen 6000 moun, ki gen 20000 moun, yo bliye tout motivasyon yo, yo bliye wout yo. Se yon peyi, se yon entènèt k ap apovri jèn de jou an jou wi frè. Misye di MACD konyen. Se bouda nèg la pou li l fè sa l vle ansanm avè l. Priye ou menm pou pitit ou a lè w pral fè ou di mwens pou sa w genyen an. Priye pou wè manman w. Si lanmò 100 jou pap fè l fè gwo madivin pou li pou kòb. Priye pou wè menn. Chak moun gen vi yo frè. Mwen m pa kè de vi moun frè. M pa kè de sa, m pa gen tan tou pou m ap veye vi moun bro. M pa gen tan. Sèl tan m gen se pou m chache lajan e pou m kontinye viv byen. That's it. M pa gen tan de mòd de vi moun, m pa gen tan de sa moun ap regle, m pa gen tan de sa moun vle fè a vi yo. Chak moun gen vi yo, yo fè sa yo vle frè. Paske vi chak moun se pou li l ye frè. Ou tande sa m di w? Vi chak moun fè sa yo vle pou avi yo frè. Men li tris. Nou se yon pèp ki tèlman engra, yon moun mèt ap fè byen pou nou pandan 20 tan. Yon sèl jou l fè yon erè, kòm lòm, nou tout anvayi l. MACD pa merite sa n ap fè a la, bann manjèt kaka. MACD pa merite sa n ap fè l la la. Misye pa merite l. Misye pa merite l. Yon nèg ki fè tout tan sa a, l ap retire strès pou nou. Yon nèg ki fè tout tan sa a, li pral jwe pou nou. M poko janm tande yon fwa sou entènèt kote moun ap di MACD imilye moun. Moun mande MACD fè yon nèg ou kwaze l nan èpòt, menm lè l prese w rele l, l ap tounen pou l vin fè foto avè w. Sa vle di menm lè nou ta wè nèg la fè yon sèl erè epi pou n ap manje l jan n ap manje l la sou entènèt, men fanmi moun sa yo, nou pa fucking panse avè yo? Pitit moun sa yo, nou pa panse avè yo? Jis paske nou mizerab, nou bezwen pou n fè tout moun tris menm jan ansanm avè nou, nou bezwen pou n bay tout moun depresyon menm jan ansanm avè nou, paske depresyon ap kraze tou bouda nou, paske nou grangou. Pase n grangou, pase depresyon nan mouda nou. On moun mèt ap fè byen pou nou. On moun mèt ap reprezante peyi nou. Le jou l fè yon sèl grenn erè, nou tout soti pou n anvayi l. Men ki mesaj ke n voye bay lòt moun ki anvi fè yon bon bagay pou nou yo? Ki mesaj nou anvi voye bay lòt moun ki anvi fè yon bon bagay pou nou? Menm lè moun nan anvi fè yon bagay, l ap di non pèp sa a se yon pèp ki bliye rapid li ye, ou mèt ap ba l manje chak jou. Le jou machin ou pran pàn, ou pa ka pot manje ba li, l ap mòde w, l ap tiye w. Chyen gen rekonesans pase nou. Se yon gwo bagay m di w la, bèt, tan pou moun fè byen ansanm ak Ayisyen, pito w fè byen a bèt. Paske gon chyen, gon chyen, mèt li ap ba l manje chak jou, mèt li ap pran swen l. On jou, mèt li sou, mèt li vomi, yo retire rad sou mèt li. Yo pran rad yon lòt moun, yo mete sou mèt la. Mèt la antre lakay li tou sou. Chyen an wè se pa mèt li akoz de sant kò lòt moun nan. Chyen an mòde mèt li patnè. Nan demen chyen an vin reyalize se mèt li l mòde. Chyen an pa janm manje jiskaske l mouri wi menn. Chagren man tiye l wi. Tande byen sa m di w. Mèt chyen an sòti, misye al bwè azè zanmi l nan lari. Misye tèlman sou, misye vomi sou li. Youn nan zanmi yo retire rad ki sou misye, yo mete rad pa yo sou misye, epi yo mennen misye ale tou sou. Pandan misye rantre lakay li, chen an pran sant rad la, sant kò, se pa sant kò misye li ye, chen an mòde misye. Chen an pa janm manje nan kay la jiskaske li swiside tèt li. Men nou menm, yon moun mèt ap fè byen avè nou depi lè Jezi Kris te la. Jodi a, machin li pran pàn. Li pa pot manje a ba nou pou nou manje atè. Tonnè boule m, moun sa se nou menm k ap tiye l. Magdi pa merite sa m wè n ap fè l sou entènèt la. Fòk nou santi, fòk nou konnen ke yon nèg ki fè tout tan sa, si se pou Magdi, nou pa t ap gen pwoblèm pou n al lekòl an Ayiti. Si se pou Magdi, nou pa t ap gen pwoblèm pou n ret lakay nou. Si se pou Magdi, se moun ke n t ap ye paske misye ap fè yon bagay ki t ap ankouraje nou tout pou n fè l tou. Si se pou Magdi, nou tout se nan stidyo ke n t ap ye la, nou t ap gade pou n wè kòman n ka chante, kòman n ka viv byen, kòman n ka fonksyone pou n ap fè yon bagay pou n ka manje, pou n ka vwayaje. Tretman m wè n ap bay misye la, se paske se yon pakèt bann manje kaka nou ye. E jan m ap viv avè nou an, se konsa m ap kontinye viv ansanm avè nou. Lanmou dèyè telefòn. Jou n vire tou, m vire nan mouda nou, dan bang. Paske moun pa ka fè byen ansanm avè nou menn. Sa tris. Kounye a, lè fanmi misye ap gade, lè fanmi misye ap gade, se tretman sa a n ap ba li. Jis misye blese moun yo, nou joure l. Li tèlman wè n ap joure l, li tounen, li mande padon pou l fè nou plezi, nou joure l pi rèd ankò. Kisa n voye misye al fè menm? Men misye fè yon gwo erè, misye pa konn entènèt byen menn. Pa janm mande moun sòt padon. Pa janm mande moun ki nan grangou padon. Paske, yon moun ki sòt, ki nan grangou, ki pa al lekòl, yon pèp ki sòt dènye degre, ou vin kanpe w mande l padon, pou li menm, se twòp valè ke w gentan ba li, pou li menm, se souzestime w souzestime tèt ou, otomatikman se moute l moute devan w. That's it. Apa Morvan lage nan bouda nèg yo la, èske kisa w wè nèg yo fè? Paske yo konnen Morvan se yon vakabon menm jan ansanm avè yo li ye. Yo konnen Morvan se yon nèg lari menm jan ansanm avè yo li ye. Morvan pa saj tankou Magdi. Misye pa saj tankou Magdi. Bon, èske w wè nèg yo fè gwoup, ou wè yo fè live pou yo ap di Morvan betiz? Ou wè yo fè l? Èske w wè yo fè l? Bagay sa tris men. Bagay sa tris. Kounye a apre nèg la fin fè tout tan l depi nan jenès li. Li p ap dòmi pou nou. Pou l fè nou plezi, pou l fè nou danse byen, pou l fè nou tande byen. Kounye a lè fanmi n ap gade kounye a se konsa n ap trete l sou entènèt. Se konsa n ap trete lè pitit li ap gade. Se konsa n ap trete l sou entènèt. Lè.